Anpil moun konn ap mande, kiyès ki Charly? M konnen gen anpil moun ki ta renmen jwenn repons sa. Yo ta renmen jwenn yon moun k ap pale yo de Charly. Ebyen jodi a nou pote videyo sa pou ou, nou pral kapab pale w de Charly. Avan tou n ap salye w. Charly se te yon gwo aktè komedyen britanik. Li te fèt nan lane 16 avril 1889. Charly pa t sèlman yon aktè. Charly te yon reyalizatè, yon senaris, yon pwodiktè e li te yon konpozitè. Bon non l se te Charlie Spencer Chaplin. Charlie Spencer Chaplin, li te gen 11 pitit. 11 pitit sa yo, li te fè yo avèk 4 manman. Premye madan Charlie se te Ona O'Neill. Ona O'Neill se te premye fi ke Charlie ta pral frekante. Relasyon yo te dire 34 lane, de 1943 a 1977. Dezyèm madanm Charlie a se te Paulette Goddard. Relasyon yo te dire 6 zan sèlman, de 1936 a 1942. Twazyèm madan Charlie se te Lita Grey. Relasyon yo te dire sèlman 3 zan, de 1924 a 1927. E dènye madanm Charlie a se te Mildred Harry. Relasyon yo te dire 2 zan, 1918 a 1920. W ap poze tèt ou kesyon, èske Charlie te marye? Wi, Charlie te marye. E li te marye avèk toule 4 fanm sa yo. Ou menm ki t ap chache konn kiyès ki Charlie Chaplin, enben jodi a nou pote rezilta a ba ou. Ou konn kiyès ki Charlie a e ou konn pa ki fason li te mouri. N ap mande w sipòte nou nan fason w kapab e kite yon kòmantè pou nou kapab fè w jwenn tout sa ou gen bezwen. Mèsi tout moun, a la pwochèn.